mwen la, m gon bal nan tèt mwen la. Lè nou rive anndan Kanaran, nan fyèf Jeff, nou kanpe goumen a nèg yo. Nèg yo tire tout kalite tip de zam ki genyen, pastè a ap avanse sou nèg yo. Nèg yo vin febli, nèg yo zam tonbe. Nou pa gentan rekipere zam yo, twòp katouch. Men se yon dam ki fè batay la vin devye. Lè dam nan, lè pastè a di dam nan pase dèyè, dam nan kouri pase devan pastè a, e lè sa ke nou koumanse resevwa bal. Mwen menm, m viktim, aktyèlman la m gon bal nan tèt mwen la. E m t al lopital jeneral, pastè a te voye m lopital jeneral la, kounye a la, mwen a yon lòt eleman, yo opere eleman, yo kite m. M pa gen pwoblèm. M fè tout mwayen ke m pran swen m sa m ka pran, m soulaje tèt mwen la, men aktyèlman la, bal la nan tèt mwen la. Ok, bal la nan tèt mwen, menm pale m pa ka pale. Men m fyè de tèt mwen, m fyè de mwen menm, se nan batay peyi m. Ke m kwè ke sa k nan peyi a la, si pèp ayisyen met tèt yo ansanm, n ap kapote sistèm nan. Se yon fyète pou nou. Se yon fyète pou mwen menm. Se yon kan peyi a, m goumen a nèg yo, nou goumen, nou reziste anba tout kalite bal, men, regrèt nou genyen, nou pa jwenn kras lapolis ki pote n sekou. Nou pa jwenn pè ki se swa anba kòt nou pase, nou pase e Bon Repo. Nan komisarya Bon Repo a, pastè al pale, pastè al pale, yo pa resevwa, yo pale a pastè a wi, lè yo rive nan wout yo kase tèt tounen. Lè yo kase tèt tounen, e pèp, e pastè a di konsa l ap pran pèp li a, li pral fwote nèg yo. Lè nou vrèman vre, nou fwote nèg yo. Depi sou bò sab la, Tout kalite zam ap vin jwenn nou. Pastè a di ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Mwen menm, sa k fè m resevwa bal sa nan tèt mwen an, se paske ke gon demwazèl, m fè kouvèti pou li. Pandan m fè kouvèti pou li a, kounye a la, bal la sot anlè, l resevwa m nan tèt mwen la, jiskaprezan bal la nan tèt mwen la. Sa m ta mande, m ta bezwen èd, oswa entènasyonal la, oswa kèlkeswa moun nan ki ka ban m yon èd pou m al retire, m al opere, m retire bal la nan tèt mwen la. Ki kritik nou te ka genyen pou polis nasyonal la? Bon, kritik m te ka pote pou polis nasyonal la, si polis nasyonal la te kanpe avè nou la, batay la t ap fini, nou t ap kraze baz Jeff la. Si ke nou jwenn 2 cha k ap kanpe a nèg yo, k ap fè bal a nèg yo, k ap fè kouvèti pou nou, nou menm chak kote n pase, nou met dife, chak kote n pase, nou met dife, nèg yo pa t ap ka kanpe devan foul sa m wè a. Men malerezman, se yon batay politik li ye. Se yon batay nou tout wè, pa gen Ayisyen ki pa wè nan kisa nou pran la. Batay sa se yon batay politik li ye, e sa k fè bay Jeff la pa ka koye. Men lè w pale de dife a, èske se a gaz ou t ap met dife a oubyen a lapriyè? Oblije! E nan batay nou ye wi. Se yon batay li ye. Nou pa ka kanpe, nou yon peyi k ap fini konsa, yon batay li ye. E vi o mò. Ke batay la, si nou pa kanpe goumen, e nou kache n ap mouri. Nou tout kote n kache n ap mouri. Men nou oblije kanpe goumen, kanpe goumen a nèg yo. Nou pa ka bay nèg yo. Nou èske n ka al Lèzetazini? Nou pa al kay Kanada. Bon, anyen, nou te gen yon ti bout baton nan men nou, nou te gen yon ti wòch nan men nou, nou pa t gen anyen nan men nou. Men ti bout baton sa wòch la, sa n ta pral fè avè yo? Bon, kèlkeswa moun nou jwenn, bandi nou jwenn, nou just sa k tonbe anba men nou an, nou t ap fè. Lapolis pa janm rive nan espas sa, piske nou wè polisye yo pè nèg sa yo, epi nou menm nou rive. Kòman nou wè efektif nèg yo anndan Kanaran? Monchè, nèg yo anpil. Nèg yo kantite, nèg yo gen gwo zam nan men yo. Tout kalite zam, nèg yo anpil, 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 anpil. M di w, si lapolis te avè nou yè, bay Jeff la t ap kraze. Efektivman. Batay la se yon batay politik li ye, se Ariel ki mete n nan sa, se chèf de lapolis la ki mete n nan sa. Batay la se pèp ayisyen. Se pèp ayisyen ki pou wè nan sa nou ye a la pou n retire tèt nou. Si pèp la, si nou pa met tèt nou ansanm, nou tout ap mouri. Gen fidèl ki mouri la? Ah, m pa ka kontwole mwen. E sove m, lè m pran bal la, m wè m pa tonbe, m tonbe yon premye fwa, m tonbe yon dezyèm fwa, m wè m kanpe, m pase men m te gon mayo sou mwen, m mare tèt mwen, epi m chape poul. Bon, m pa ka fin di w paske m pa t gen mayo blan sou mwen mwen menm. Kisa pastè a te ba nou pou n te kapab pran nan bal la? Pastè a? Bon, pastè a, e anvan l te soti la, mwen menm m pa t ap swiv jèn li an, se m te konn vin nan vèy de nwi. M konn vin nan vèy de nwi nan legliz la. Mwen menm, sa l te bay fidèl yo, m pa t konnen, m te deyò de li. M te deyò de li, m pa t konnen sa l te bay fidèl yo. Sa k fè m ta ale, mwen menm, m konn abitye goumen, se yon militan m ye. M toujou nan tout manifestasyon, m toujou kanpe goumen l ye. Depi se pou peyi m, depi se pou Ayiti, depi m mouri, se nan batay m mouri, m fyè de tèt mwen. Depi m pa mouri nan vòlè, depi m pa mouri nan gang, depi se pou Ayiti cheri m nan, m mouri m pran bal. M ap fyè de tèt mwen. Men depi se lan vòlè m mouri, m ap regrèt vi m. Men depi se lan goumen, se Ayiti ki an danje, m prè pou m batay, m prè pou m goumen, m prè pou m batay. Men yon sèl bagay m ap di mesye. Non, pastè a pa pran bal. Pastè a pa pran bal. Men gen rimè k ap kouri. Men l blese. Pastè a blese. Yo tire sou, yo tire lan ti moto a. E m kwè e limyè moto a pandan pastè a tonbe e moso glas la genlè blese pastè a men pastè a pa pran bal. Ou te vizite la legliz la maten an? M te vizite la, m te vin. Pastè a te vin? Non, lè m te vin la m pa t wè l. Lè m te vin la m pa t wè l. Kisa objektif mach la te ye? Bon, objektif mach la, se nan sikonstans pastè a wè zòn Kanaran, yon zòn nò peyi a, nèg yo bloke l, pastè a di li menm, li se yon pwofèt, li se yon pwofèt anndan peyi a, li pa ka asepte nenpòt bagay, li oblije met grenn nan bouda l, l al afwonte nèg yo. Bon, pastè a konnen ak sa l ap priye yo, pastè a konnen ak ki demann li te mande a sa k avè l yo, se wout nò li te pran. Non, doktè a di m yon bal galil. Nan sant Fosca m t ale yè swa, yo ban m sewòm, epi yo ban m kèk ti medikaman pou yo kalme doulè a mwen, men m poko jwenn okenn èd ki pou resevwa m pou m al nan yon lopital ki pou retire bal la nan tèt mwen. Si yon moun ta anvi ba w èd, kòman l ap fè pou l ba w èd? Bon, m pa konnen si m ta vle bay nimewo telefòn mwen, e m pa konnen paske gen moun k ap gade m, m pa konnen. M mèt bay li? 42 32 25 77. 42 32 25 77. Wi, m ka bay Digicel la. Vicner François. 44 57 59 16.